prediksyon yo. Sa pral depann de lè nou pral gade videyo sa. Bon, rezon ki fè m fè videyo sa jodi a, se pou m vin pale w de konsènan de chanèl la tou, wè nou pa poste videyo, sa fè kèk tan la nou pa poste okenn videyo. E m konnen fanatik mwen, m konnen n ap soufri anpil, sitou pou epizòd yo, epizòd Se fòt paran m nan, epizòd Lavi Kelinda nan Sendomeng nan, m konnen n ap soufri anpil, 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 anpil. Men rezon ki fè sa, nou te vin gon ti enkonvenyan depi oparavan, e kounya la ankò bagay la vin yon ti jan pi grav nan men nou, paske gen moun ki vin deplase kite zòn nan k al rete, ki al rete lwen. E nan moun sa yo tou se de moun ki jwe wòl aktè prensipal yo, sa vle di ou konnen yo bay sa aktè prensipal, san aktè prensipal la kòmsi ankò pa gen gou. Men nou vin di nou sa tou, nou pa kanpe. Nou pa kanpe, n ap toujou la, n ap toujou travay pou vrèman vre sa fon ti kanpe pou le moman, men n ap panse pou lòt pwojè tou nèf sou bagay byen cho, byen cho, byen cho, e m panse nou pral rejwenn nou ankò, m panse nou pral rejwenn nou ankò, paske n ap travay di pou nou pote bon bagay pou nou. M swete nou pa dekouraje, pa dekouraje, ou menm ki te deja abòne a chanèl la, e ou wè nou fè tout tan sa n pa pot anyen, m konnen sa p ap rete nou byen, men pa dekouraje, toujou rete sipòte nou, paske n ap vini avèk yon seri lòt pwojè tou nèf pou nou, pou n jere sa, pou nou vini ankò, pou n re antre sou beton an. E anplis, m swete nou, piga nou bliye tou afè de kowona. Kowona pa fini, kowona la, l ap bay pwoblèm, li kontinye ap bay pwoblèm. M ap di nou pa bliye itilize sa nan travay nou, pa bliye itilize sa nan lari a, nenpòt kote nou ye a, pa bliye itilize. E evite ankò met distans lan. Anplis de sa, pou n evite ankò, pou n toujou lave men nou souvan. Konsa l ap on jan enpòtan pou nou. L ap on jan enpòtan pou nou. Paske nou pa jwenn yon piki espesyal pou maladi sa. Men m panse nou menm, nou se piki tèt nou. Avèk kach nen nou, nou lave men nou souvan. Depi nou respekte tout prensip yo, depi nou respekte tout prensip yo nan jan li ye a, nou sèvi kòm remèd tèt nou. N ap chache pwoteje tèt nou, n ap chache pwoteje fanmi nou, n ap chache pwoteje yon lòt moun. M swete nou pran prekosyon de tout bagay. Pran prekosyon de tout bagay, zanmi m. Pran prekosyon de tout bagay. Se te zanmi pa w Dickenson Production ki te lakay ou. M swete yon lòt lè, e nan lòt lè n ap gen pou n vin pale, n ap vin pale de nouvo pwojè nou genyen pou n met sou pye a. M swete nou yon lòt lè rete avèk Bondye, ke gras Bondye kouvri nou. Tchaw!